Byeneme, mwen vle w konnen sa. Ou wè bouch ou, toujou kite l la pou l beni. Bouch ou, toujou kite l la pou l rann glwa a Dye. Pa janm eseye modi moun k ap modi w. Pa janm eseye pwononse malè sou moun k ap pèsekite w. Men okontrè, toujou priye pou yo. Toujou met jenou atè pou mande Bondye pou l fè yo gras, pou l beni yo. Jezi Kris, yo te klouwe l sou lakwa, men l te konsyan pou l te di, Pè, padone yo, yo pa konnen sa y ap fè. Ou menm tou, a chak fwa yon moun fè w mal, di, Papa, padone l, paske l pa konn sa l ap fè. Youn nan bagay ki enpòtan, ou menm ki se kretyen, otomatikman ou fidèl avèk Bondye, ou deja yon moun ki beni. Otomatikman ou aksepte livre w nan travay Bondye, ou deja yon moun ki resevwa la glwa de Dye. Goumen pou resevwa kouwòn de vi sa. Goumen pou genyen batay yo. Goumen pou toujou rete nan liy nan paske w se yon moun ki genyen lavi etènèl. Ou wè moun dyab la gentan pran deja, li pa ba yo valè. Men ou menm li wè ki sou an liy, paske l wè l pèdi w, l ap takinen w jouska dènye souf ou. Se pou tèt e bòn rezon li enpòtan pou toujou rete an kominyon avèk Bondye. Nan minit sa frè m ak sè m, mwen vle di w yon pawòl. Si w mouri kounye a la, ki bò w prale? Èske w pral nan syèl avèk Bondye oubyen w pral nan lanfè? Gade vi w. Gade èske reyèlman menm lè w kretyen ou pa gen yon pwoblèm ak yon moun. Èske kè w pa gen yon moun ki anprizone ladan? Èske lespri w pa gen yon moun ke w te di menm lè diliv tè a tonbe sou lestomak ou, ou p ap libere l? E si toutfwa w te repete yon mo konsa, se moman pou w libere moun sa a sou kè w, pou kite Bondye pran kontwòl lavi w. Bondye pa rete kote k gen hèn. Bondye pa rete kote k gen jalouzi. Bondye pa rete kote k gen rankin. Bondye pa rete kote k gen ipokrizi. Bondye pa rete kote k gen kalomnyatè. Bondye pa rete kote k gen medizan. Men Bondye, li rete kote k gen lanmou. Lanmou. Paske Dieu est amour. Ou wè? Kite w wè kè w se yon kè ki plen damou. Tout sa w fè ap beni. Ou wè otomatikman ou gentan gen yon moun nan kè, ou pap ka alèz. Ou menm ki se kretyen, depi w gen yon moun nan kè w, menm priye w ap priye ou pap alèz. Ebyen m vle di w, youn nan meyè fason ou kapab atire la benediksyon de Dye nan lavi w, se lè w rete an kominyon avèk Bondye. E a chak fwa ou devan kabann ou ap priye, toujou priye pou fanmi w. Toujou priye pou moun ki fè w mal. Toujou priye pou moun ki modi w. Toujou mande Bondye pou l beni yo. Toujou mande Bondye pou l fè yo gras. Toujou mande Bondye pou l touche kè yo. Paske yon jou, yo va menm kote ansanm avèk ou. Que le Seigneur vous bénisse. Si toutfwa ou menm ki t ap tande mesaj sa, ki te retwouve yon pawòl ladan, e pawòl sa te enpòtan pou ou, pataje mesaj la avèk de twa zanmi w, e konsa w ap ede nou grandi. Pandan w ap abòne ansanm avèk paj la, pandan w ap kite yon kòmantè pou nou, e w ap ba nou yon like pou sipòte nou. Ke Senyè fè w gras. Toujou sonje, menm lanmou ki te fè Jezi vini an, gade menm lanmou sa nan kè w. Paske benediksyon Bondye ap swiv.